Chadrak, Mechak, Abednego, sèvitè di Dye vivan. Ki jan misye fè di sa? Li gen yon reyalite ke li pa ka nye. Se pa misye ki te fè lage nèg yo nan founèz la? Ki jan l fè ap vin di nèg yo sèvitè di Dye vivan an? Sa vle di lè verite a rive, se pa pou diskite l. Mwen m pa gen dwa di m se òm de Dye, m sèvitè de Dye. Se avè nou m ap travay, m ap fonksyone avè nou, n a idantifye sa m ye. Li lè pou yo sispann pran travay Bondye daso. Twòp dasomann. Dasomann a bib, dasomann legliz, dasomann pastè, twòp dasomann. E se dasomann sa yo ki fè nou pa ka rann peyi a okenn sèvis, twòp dasomann. Paske nan enpas peyi a ye, nèg k ap lapriyè te dwe bay kontribisyon pa yo, men yo pa kapab, nou twò dasomann. Alò pou yon peyi ki an kriz konsa, boulvès konsa, pou nou k ap lapriyè, nou lè sen, menm pa ega pou nou, sa pa t ka fèt. Men nou twò dasomann, nou tèlman dasomann, nou p ap regle anyen pou pèsonn. Sa fè nou n ap regle. Alò pou yon peyi t an sechrès konsa, nan di, malere a pa menm ka viv, pou nou k ap lapriyè, paske tout moun k ap lapriyè nan yon peyi, yo se lafòs viv de peyi a. Men nou dasomann, nou p ap regle anyen. Menm moun k ap travay avè nou grangou pase chyen. Nou p ap regle anyen. Moun k ap travay avè nou pa ka peye lwaye kay. Moun k ap travay avè nou oblije gen kèk fwa l konn vòlè tou. Nou menm ki fè l al vòlè. Nou pa asiste li, nou pa ede l. Nou pa ka rann, nou pa ka, nou pa ka rann anyen. Moun ap travay avè nou, se li k pou di nou grangou. Nou pa imen pou nou wè moun nan grangou. Gen moun ki p ap janm mande nou. Se si nou imen, nan imanism, pou n santi. Gen moun ki p ap janm mande nou. Gen moun li mèt ap soufri, li p ap mande nou. Se nou menm nan kè, si n gen kè Bondye. Mwen m pa ka konprann pou moun ap lapriyè pou pa gen kè Bondye. E pou ap lapriyè se pou transande le cœur de Dieu. Sa fè jodi a, malgre n ap lapriyè, n pa ka rann peyi a okenn sèvis. Menm si n al antre nan politik, di nou pral dirije peyi, n ap mouri youn aprè. Paske anpil fwa nou di nou pral dirije peyi, nou pral sela. Moun k ap travay avè nou, kòman nou konprann yo? Bon, moun k ap travay avè nou pa gen kote pou yo rete, epi nou pral dirije peyi, pou nou ka fè moun soufri plis. M ta renmen nou konprann sa. Sa pou nou konprann nan, gen bagay legliz ka fè.